Jodi a mwen vini avèk yon konsèy anpil moun TikTok pat janm konn sa. Èske w te konnen lè w vin nan videyo m nan, ou gade videyo a, ou like videyo a, ou fè yon kòmantè, ou met videyo a nan favorit, èske w te konnen se kont pa w la ou fè vin vizib pou lòt moun kapab abòne avèk ou tou? Imedyatman ou fè yon kòmantè nan videyo m nan, lè yon lòt moun vin gad videyo a, yo antre nan espas kòmantè a, y ap wè non w nan espas kòmantè a. Kisa y ap fè? Yo pral klike sou imaj ou a pou y al wè kont ou a. Kounye a, yon fwa yo rive, y ap tou pwofite gade videyo w yo, y ap like yo, y ap kòmante. Sa vle di, anpil nan nou nou pa ka grandi a, se paske n ap nik pase sou videyo moun nan, nou p ap like, nou p ap kòmante, nou p ap kite l, mete l nan favorit. Donk, sa k enpòtan, depi w gade videyo yon moun, like videyo a, kòmante.